Cette araignée tristement célèbre est présente sur presque tous les continents et doit son nom à sa propension à tuer et à dévorer son partenaire après l'accouplement. Li te ba w kè l, li te ba w nanm li. Li eseye pou l fè w souri. Ou blese l, ou meprize l, epi w ale. Li s on vèv nwa, vèv, vèv, vèv nwa. Li s on vèv nwa. Li s on vèv nwa, vèv, vèv, vèv nwa. Dat m ap frape la. Oh. Enben antre non. Sa k mennen w la? Ah, ou konnen. Pwoblèm. Enben antre non. Ann pale. Li s on vèv nwa, vèv, vèv, vèv nwa. Li s on vèv nwa. Li s on vèv nwa, vèv, vèv, vèv nwa. Bon, ou menm, ou toujou ap fè lèkti ou menm? Gadon moun, mesye. Ou konnen fò w fè lèkti wi. Paske fò m di w, ou wè lekòl la, ou konnen m fin avèk lekòl la. M pral Pòtoprens demen, si ou konnen m fin avèk lekòl la, fò m al aprann yon bagay. E sa l ye wi. Paske si m ret andeyò a la frè m, moun sa ap ban m gad bèf. Ou wè pandan w pral Pòtoprens lan la, m te ka tou ale tou. Akoz ou konnen m te vin ansent lan, bagay m pa aprann anyen. E m tande Pòtoprens se tè glise m ye. Èske m ka ale de men m de pye m? Non, fò w gon moun, fò w gon bagay w ap regle. Wi, sa vle di. Fò w gon pwofesyon nan men w. E sa, m pa ko aprann anyen, sa fè m pa. Ou pa mande m sa fè m tris konsa non. Wi, epi kot Tali? M kite l nan men grann ni wi, mizè wi pitit, mizè. Sa k genyen? Mizè, m kite l nan men grann ni. E mesye a, sa mesye a di? Oh oh! Ki mesye sa? E pi byen kontan l sa wi. Paske on soulajman Tali vin ye pou li la lè Tali pa la wi. Sa w di m la, epi ki itilite l li menm? Oh oh! Sa l fè? E chat tout lasent jounen, moun ap rele l, fanm ni ap rele l tout lasent jounen. Mwen m pa ka di anyen, m pa ka pale, m oblije rete bouch be, m pa ka di anyen nan ka sa mwen. A on mizè, on mizè atwòs m ap pase. E sa fè m pase kote w la la, pou m vin mande w on konsèy paske m pa konn sa pou m fè nan ka sa, m pa konn sa pou m fè. M konnen e sèl ou m genyen, e sèl ou m genyen. Apre sa kouzin mwen an Daphnée, bon, tifi sa tèt li prèske cho li menm, on sèl bagay l ap pale, bay fò l gen lajan, fò l gen lajan, li pa ko wè kote pou l pase pou l gen lajan la. Wi, pwoblèm. Kòman sa fè fèt m pa konn mari w la? Wi, paske m mache nan zòn nan m pa konn. Ou te di m w ap vin ak yon ti bout foto, ou pa vin ak foto a. Oh, m pa mache, m ap gentan montre w li. Ok, paske vrèman fò m ta konn mesye sa, paske se yon moun ou di m, ou di m li konn mare bèf anba, li konn al peche, m pa konn mesye sa non menm. Kòman l rele? Kòman l rele? Li rele mesye Jean Car, ou ka rele l Carlens. Ou konnen nou te marye a bagay sa. Tèlman ou pa renmen vin lakay mwen tou wi. M p ap sòti. Ou pa mache, ou pa vin lakay mwen menm. On move zanmi w ye wi. Fò w kwè w se on move zanmi wi. E pa kesyon de move zanmi non, men jan w ap esplike m jan mari w ye la frè m. M tande nèg sa on danje li ye, nèg sa pran on bout baton ou menm. W ap konn jòj. Mwen pral pran baton pou ou. E vre, amitye ap ret la frè m. M pral pran baton mwen menm. Bon ou wè m vin kote w la la? E paske l fè on vire, m tande l nan bagay domino l ale. Bò chal la, anba pyebwa a. Bò tonèl la. Wi, wi. E paske la l ale ki fè w wè m fè on parèt la. M wè m gen lontan m pa wè w epi tou m chita tris lakay la tou, m wè m gen kèk bagay. Ou konnen w toujou ban m konsèy. M gen kèk bagay pou m vin esplike w pou w ka di m kisa pou m fè nan ka sa. Men, depi mesye sa al lakay la l pa jwenn mwen, bon, m cho wi. M cho wi! Ou san lè mennen m al lakay mwen la. Mwen menm? Ou pa prale? Non. Ou t ap kite m pran baton? Sa mwen m konseye w. Sonje Lucie te gen yon sòl. W ap fè yon jan, menm si, ou konprann? Fè yon jan w rantre nan sòl la, menm si w ta esplike mari w sa, oubyen tou fè yon jan, petèt ou pa vle l konn afè w. Ou fè yon jan w rantre nan sòl la epi ou touche byen, epi ou fè yon ti biznis. M pa fè komès non. Ou fè yon ti komès, w al nan mache anba a. Ah, ok, ok, pa gen pwoblèm. Ou al vann yon ti bagay, ou konprann, ou pa ka chita konsa. Bon, kounye a, men kounye a ou gon timoun, ou oblije voye l kay grann li, kounye a la pou l manje, alòske ou gon mari, ou gon mari ki ta dwe ap sipòte w. Ebyen, de tout fason, m tande sa w di m yo, m ap aplike yo. E sa fè m renmen vin kote w la, ou toujou ap bay moun bon konsèy. Toujou ap bay moun. E konsa zanmi an ye, m renmen sa. Èske m ka tou ale? Ou konnen pou mesye a pa fache, m p ap twò rete non, m prale. Enben n ap wè tande. N ap pale tande. M ap rele w. Enben ok. Dakò. Salye bebe mwen tande. Dakò. Kyèt! Sa te wè la. Li te ba w kè, li te ba w nanm li. Li eseye pou l fè w souri. Tankou menm Wisly, m pa konprann. M vin la depi tann dat. M vin la m bezwen ouvri yon pòt, m wè kadna w byen rèd nan pòt la m pa ka antre. Depi m maten m vin la e m byen grangou. M pa konprann kote w t al la Wisly. M vin la m tou grangou, ou menm ou chita w ap mache kote w sot la? Genlè ka kèk nonm ou sot la, kòm tout moun sou katye a konnen w plen nèg. M tou grangou depi maten m nan lari m ap fè prese pou m vini, m pa jwenn ou nan kay w ap plede frite kay tout zanmi w yo. Kote m te voye w? Genlè ka kèk nonm ou soti, kòm tout moun sou katye a konnen w plen nèg. Epi w ap di o! Wè si pat gen moun nan alantouraj la ki tap gade m, se mwen ki konn sa m tap fè w. E 3 zan wi m gen avè w Janka. Men mezanmi Janka, oh mwen, wap fè moun pran m pou sa m pa ye wi, oh oh, e 3 zan maryaj m gen avè w poukisa m ta ap vin twonpe w la la, oh oh. 3 zan maryaj vle di kisa? Sa vle di pandan 3 zan nou gen depi nou maryaj sa vle di ou pa janm. Sèlman Wisline, fè respè w! Hum, sa m wè pou Antwàn nan gwo mye pa wè. M pa janm kisa? Sa vle di m twonpe w? Ou panse m ou panse m konsa? M pa renmen sa non, pa fè m konfyans menm. Men sa k pou di m, tout jounen w ap plede mache, tout jounen ou kay sesi, ou kay sela, chak lè m vin la m pa ka jwenn ou. E paske w pa ret nan kay la wi ki fè m mache konsa. Mè wi, e nòmal pou m panse sa, paske chak jou Wisline sesi, Wisline sela, ou agoch adwat. Ah, ou pa bezwen pede pale, ou pa bezwen pede pale, men kle a, men l, men l. Ala derespektan, sa vle di e mwen ki pral ouvè pòt la tou? Machè ouvè pòt la pou mwen machè. Ou gèlè konnen e restavèk ou m ye, pa fè m sa.